Hey, sa k ap fèt la? Avè w vin pale, wi. Yeah, avè w. M vin di w kòman m twouve w enbesil, man. Kòman m twouve w s on kokorat. Kòman m twouve w s on enkilt, ou s on enfèk. Bon, m pale tankou moun ki rezonab la, m ap di twòp betiz, eksetera. E ban m di w ke se fistre m fistre paske m sot wè manman m sou Facebook la k ap kriye, ki pèdi tout sa l posede, ki gen kòb kredi nan men l, tout bagay boule. M sot wè moun sa yo ki sanble a matant mwen, m sot wè manman m, m sot wè grann sè m, m sot wè tout moun sa yo, so m on jan fistre. Men, ban m felisite w pito, paske w ap goumen pou peyi, ou konprann? Ban m felisite w. Kounye a, lè w fin boule mache a, e kòm gen de bagay m konnen kounye a nan sosyete a ki tounen valè, kijan w santi w? Ou santi w gangster, pa vre? Ou santi w G! Ou santi w s on thug, pa sa? Ou santi w s on federal! Non, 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 ban m di. Ou santi w s on nèg lari! Nèg lari pa nan tenten. Ou santi w s on nèg geto. Se sa? Ou santi w fyè. E ou poste kote w ye a, ou gad foto yo, ou gad tout zèv ou a, ou wè madanm yo k ap kriye, ou wè nèg moun k ap kriye, eksetera. Epi ou fyè de sa w sot fè a. Ou touche ti kòb ou a. Oubyen ban m di pito, ou di, a, m sot byen goumen, m ap goumen pou peyi m. Ebyen, ban m di w pito m wè w sanble yon gwo makak. Ban m di w pito m pa wè w ap goumen pou anyen. Ban m di w pito m wè w ap touye tèt ou. Ban m di w pito m wè w ap fè tenten. M pa vin pale avè w la pou w regrèt sa w sot fè a. Paske l ka difisil pou w regrèt sa w sot fè a. Men m ap tante wè si m a anpeche w fè lòt sa w pral fè a. Paske se yon peyi enpinite. Yo p ap vin arete w. Ou abite tou pre a, yo p ap vin dèyè w non, ou konn sa. Men, kòm m konnen w gad Facebook, w ap wè sa m ap di a. E mwen menm menm ki pale avè w. Ou konprann? M konnen w renmen m tou kòm atis. Menm jan w renmen anpil rapè, bagay sa yo, eksetera. Ban m di w ke sa w sot fè a la w pa chanje anyen nan done a. Ou pa fè anyen pou lavi w chanje. Ou pa fè anyen pou lavi pitit ou chanje. Ou poko gen pitit? Ou pral gen kanmenm pase ou lè w ap fè bagay 100 kapòt. Ou konprann? Nan zòn Gran Ri a, ti medam sa yo gade se lote w lote yo. Wi, se si, ou pa abite twò lwen, e tou pre w abite. So yo pa vle di sa. Brèf, ban m di w yon bagay fanmi m. Ou wè si se pou politisyen w sot fè l? Politisyen w sot fè l la piga w panse l ap janm, lè l fin rive kote l bezwen an, oubyen batay l ap mennen, whatever sa l di w l ap mennen an, piga w panse se janm ou menm l ap sonje. Piga w panse l ap janm itilize w. Politisyen w konn sa l bezwen fè? Li bezwen chita sou menm tab avèk gran, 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 gran dèt yo. Lè sa w panse l pral rele w vin chita bò kote l? Ou panse l ap ba w djòb? Non monchè, se mache w ap toujou boule. W ap toujou boule lajan ti machann ki ka, ki se fanmi w, ki se zanmi w, epi pitit yo pral vin tounen kokorat ki pral pran pitit pa w menm jan an kòm kokorat. E pou politisyen w wè w fè l la li menm, pitit pa w konn sa l ap fè? Pitit pa l pral etidye deyò Ayiti, l ap retounen nan peyi a, l ap vin fè pitit ou fè menm sa w wè w t ap fè a. Kidonk ou pa chanje anyen. An, petèt ke se pa pou politisyen w fè l, se pou yon boujwa. Men, e boujwa sa w fè l la, ou panse w ap janm sanble avè l? Li petèt ba w ti kòb pou w fè l, men w p ap janm sanble avè l non. Okontrè, w ap toujou tann lè kras poupou fin chèch nan dèyè l pou w jwenn pou manje. Se sa sèlman w pral toujou niche. Ou konprann sa m di w la? Kèt, sè degoutan. But m oblije di w li, wi. M oblije di w li, paske se yon reyalite petèt ou pa konprann oubyen w pa konnen. An, ou ka pa fè l pou boujwa. Ou ka pa fè l pou, non, ou fè l pou kòb. Ok, ou pa kè si e boujwa, si e politisyen, se yon kòb yo ba w. Bon, m si ke se yon bouda monnen, men ann di ke l pa ta yon bouda monnen. Ann di ke se yon bèl ti kòb e ke ou ta vle pa kontinye nan boule mache. Ou pral ouvri yon biznis avèk kòb la. Mwen panse biznis sa a, li pral rapòte w nan peyi sa a ke w fin simaye ensekirite ladan l ankò a. Ou panse, ou pa panse y ap boule biznis sa w lè w fin fè l menm jan w sot boule mache a? Ou pa panse biznis sa a, ou pral oblije andete pou w kenbe l, paske moun ki pou pèmèt ke biznis sa a viv menm jan avèk ou, ki nan menm klas avèk ou, ou fèk sot kase ponyèt yo la. Ou panse boujwa pral prete w kòb pou fè biznis sa lè biznis la an fayit? Non monchè, ou p ap fè okenn biznis vre ak kòb la. Ou pral tchuip, ou pral bwè yon ti kleren, ou pral monte de twa ti fanm sou gran ri a, ou pral fimen yon jwen bòz. An non, ban m di w pa fè l pou sa. Ann di ke ou fè l, se pou tèt ou menm sèlman. Ou just leve, ou di bon, m grangou, yo pa wè m, m pa egziste. Epi kèk mèt tou pre m nan, kèk kilomèt tou pre m nan, y ap danse kanaval, y ap trip, y ap byen fè l. So, ban m fè yon bagay pou m moutre yo ke mwen menm m tou m la. Epi w met dife nan mache a. Ban m di ke ou fè l se jis pou santi w egziste, ou konprann? Ou fè l pou omwen atire zye sou ou, pou di, men sa k ap fèt la a, pou detounen rega moun yo de kanaval la. Epi ban m di w ke si se konsa w fè l, ou fèk moutre ke w se yon lach, ou chwazi touye tèt ou olye w batay. Si w gen gwo zam sa nan men w, ou ka fè sa w fè a, olye w mete dife kote pou w mete l, se di w te ka batay, ou chwazi pou mete dife nan bouda w, ou chwazi pou mete dife sou tèt ou, se di ou se yon lach. Men, m vin di tout sa, pandan ke m konnen fò w te bay kont randi, E lè w fin met dife a, fò w te, ou se premye moun ki te vini pou fè foto. Ou se premye moun ki te vini pou fè videyo pou lage sou Facebook la. Ou konprann? Kidonk, si yo te vle pran w, yo t ap pran w wi. Paske ou pa sot Dèlma pou vin fè l. Ou pa sot Petyonvil pou vin fè l. Ou pa, m pa menm kwè w ap sot Kafou pou vin fè l. Ou rete nan zòn nan. Kidonk, si yo te vle annik arete tout premye moun ki vin fè foto yo, tout premye moun ki vin fè videyo yo, tout premye moun ki apèn rive yo, oubyen moun ki abite nan zòn nan, yo t ap jwenn ou wi. Ase gon zanmi w yo t ap pran kanmenm, zanmi w lan t ap denonse w. Li pa rete konsa, l fèt konsa. Men kòm se yon peyi enpinite, ou fin fè l, w ap konnen w ap toujou rete viv nan zòn nan, pa gen moun k ap di w anyen, epi ou fè l. Men mwen menm sa fè m mal. Sa deranje m, sa manje m. Respè wi gangster.